Jodi a la nou pral bay kèlke pwen si toutfwa w ta vle viv an amoni nan yon sosyete, si toutfwa w ta vle viv trankil, si w ta vle viv an pè, si w ta vle viv nan yon bòn relasyon avèk lèzot pèsòn, donk pwen sa ke m pral ba yo la, y ap trè enpòtan. Tout moun ta renmen viv trankil, tout moun ta renmen dòmi, sispann tande moun k ap vin frape pòt yo, sispann touye moun devan je yo. E pou sa rive, donk fòk gen de fòmasyon ki pou fèt pou n konnen kòman moun dwe viv antanke moun, kòman moun dwe viv avèk lòt moun, kòman lòt moun dwe konsidere lòt moun ki bò kote yo. Vwala, jodi a nou pral fè yon vye ti pale de sa k rele relasyon imèn. Vwala, mwen espere ke sijè sa ap trè enpòtan. Mwen swete ke ou ede m pataje videyo a, fè l rive lwen, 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 paske fòmasyon sa yo ap bon pou sosyete a. Menm si m konnen gen anpil moun ki pa konprann travay la, ki p ap renmen travay la nan moman an, men mwen swete ke ou menm ki konprann li, pran videyo a, pataje l avèk zanmi w, avèk fanmi w, pataje l nan gwoup Facebook, WhatsApp, Instagram, pou plis moun ka wè videyo a. Jodi nou pral fè ti pale de sa k rele relasyon imèn. Ann pran yon ti poz tou piti, alatandan al pran plim ou, al pran kaye w, n ap tounen nan yon segonn. Egzakteman jan n sot tande l la la, se konsa bagay yo ye. M ap di nou grenn bagay. Kèlkeswa sosyete a, kèlkeswa kote ki gen pou pi piti 2 moun, yo pral fè apèl avèk yon gwo bagay ki se dwa. Depi gen pou pi piti 2 moun k ap evolye nan yon sèl andwa, menm kote, nan menm zòn, pou pi piti 2 moun, ou sipoze fè apèl avèk dwa. Dwa menm, ki sa l pral fè? Dwa pral divize an 2 gwo pati. Nan 2 gwo pati dwa a pral divize a, li pral gen yon pati ki se pati sa yo rele dwa sibjetif, ki pral bay pèmisyon pou moun vote, pou moun pale, pou moun fè grèv, eksetera. Men, nan dwa tou pral gen yon lòt gwo branch ki pral kreye tou ki se le dwa objetif. Dwa objetif la, se yon ansanm de prensip ke yo etabli pou kreye yon relasyon antre moun avèk moun. Ok? Pou kreye yon relasyon imèn, pou kreye, pou di men kòman moun dwe viv avèk moun, men kòman ou dwe aji avèk moun ki bò kote w. Donk se wòl dwa objetif la. Mentnan, kisa ki relasyon imèn nan menm? C'est quoi la relation humaine? C'est quoi ça? Relasyon imèn se relasyon ki egziste antre 2 moun pou pi piti. Ou se relasyon ki egziste ant lèzèt imen, ant moun. Se sa ki relasyon imèn. Ok? San prensip sa yo, san lwa sa yo, se t ap lwa du plus fort. Mentnan, pou kreye yon amoni, pou balanse lasosyete, yo vini avèk yon ansanm de prensip. Yo fè apèl avèk le dwa. Donk, se sa jodi a nou pral pale. Kèk pwen ou dwe met aksan sou yo, ou dwe genyen si toutfwa ou ta vle yon sosyete balanse, si toutfwa ou ta vle viv an amoni, si toutfwa ou ta vle sosyete a mache byen. Donk, ansanm pwen sa yo, li enpòtan pou ta mache ansanm avè yo. Ann wè pwen yo ansanm, m panse ke y ap trè itil ou. Nan sosyete a, youn nan grenn bagay ou bezwen genyen, premye bagay ou bezwen genyen se aprann des techniques de communication. Nou konnen sa, dayè menm Labib di sa, nou ka fè tout bagay avèk lapawòl. Donk, avèk kominikasyon, donk nou ka fè anpil bagay. Mwen ka konnen sa k ap travèse w. Mwen ka konnen kisa w bezwen. Oke? Mwen ka konnen lè m fè yon bagay ki deranje w pa rapò avèk la kominikasyon. Si nou pale ansanm, si mwen tande w, ou tande m, donk nou ka fè anpil bagay. Se aprann des techniques de communication. Donk, avèk la kominikasyon ke n ap kapab fè anpil bagay. Men nan videyo a, pou m pa fè l twò long, mwen p ap detaye pwen yo anpil. M ap jis bay yon ti ekleraj sou yo, e konsa nou menm nou ka fè plis rechèch sou yo. Devlope ekout aktiv. Lè yon moun ap pale avè w, ou di mwens w ap tande yon jounal, w ap gade yon TV, w ap tande yon bri nan lari, olye ou menm pou mete dife, pou mete lwil sou dife a, nan fè bri, nan fè vakam, li enpòtan pou devlope yon maksimòm de kapasite pou tande. Tande sa k ap pase a, tande sa y ap di a, eseye konprann li. Ok, se dezyèm pwen an. Premye pwen an, fòk ou pale, fòk ou kominike antre moun. E pwen sa a, ki se tande, ekoute, ekoute. Fòk ou ka devlope kapasite sa lakay ou, ki se ekoute. Maîtrisez vos émotions. Ya! Si toutfwa w vle sosyete a avanse, fòk w kapab metrize emosyon w. Anpil defwa, nou konprann se lòt moun nan k pa bon, men le pli souvan se nou menm. Nou pa ka metrize emosyon ki lakay nou, nou an kòlè fasil, nou nève fasil, pou nenpòt ti bagay ki te ka jere pap pap, non, pa rapò emosyon moute tèlman, donk sa kraze brize, ou kraze yon sosyete, ou kraze yon fwaye, ou kraze yon fanmi, ou kraze yon amitye, ou pa ka jere amitye w. Se jere la kòlè. Fòk ou ka jere kòlè w. Se pa tout tan nenpòt ti bagay, se dlo pou yo vide sou tèt ou. Non, fòk ka jere kolè w. E se sa ki pral ba w matirite, se sa ki pral ba w fòs nan sosyete a. Fòk ka jere. Gen de bagay yo fò, m konprann ke l p ap fasil non pou kenbe l. M konnen l p ap fasil non pou jere l. Men li enpòtan antanke moun, antanke si w vle yon sosyete pou avanse, yon sosyete balanse, donk fò w ka jere emosyon w, jere kolè w. M panse w p ap dakò non nan sa m di a la. Ne plus avoir peur des jugements des autres. M konprann. Lè w pran pa egzanp la sosyete ayisyèn, se yon sosyete ki prè pou kritike moun. Pa egzanp, w wè videyo m ap fè la. Anpil moun pral kritike, anpil moun pral di bagay negatif pou deranje w. Donk pou fè w kanpe avèk sa w ap fè a la. Enben, jounen jodi a mwen vin di sa, kèlkeswa sa w ap fè a, oubyen pou tèt ou, si w gen yon bagay w ap fè, pa pè jijman lòt moun. Ou wè mwen m deja konn sa, alò w mèt pale jan w vle, sa p ap deranje m. Pa pè jijman lòt moun, kite yo pale. Menm si jijman ta negatif, ok, kritik ta negatif, pa pè. Ou mèt kite yo pale. Ou menm kontinye travay, kontinye avanse. Se sa, si nou tout nèt jere sa, se pa yon grenn moun non ki pou jere sa. Se nou tout. Se nou tout ki pou jere sa. M garanti w si n ap aplike sa yo, n ap avanse, n ap gen yon sosyete ki balanse, yon sosyete kote tout moun bezwen viv trankil. N ap gen mwens chen manje chen. Moun ap mwens viv tankou bèt, manje moun, dechire moun. Gen de moun ki pa manje w avèk kouto, avèk dan l, men avèk lang ni. Ok? Ou wè lang ou wè la, li pa gen zo ladan l. Men li ka fann kè yon moun, li ka trase, li ka dechire kè yon moun. Lang ou wè la, li pa gen zo, men li ka tchak tchak kè yon moun. Atansyon. Fè de konpliman. Aprann apresye. Sa m ap fè a la, m konprann se pa tout moun k ap fè l. Paske m konprann se lè e lè w fin moute, lè w fin rive anlè, menm lè w mouri, se lè sa gen moun ki pral ba w love la. Aprann apresye. Ti videyo sa m ap fè la, si w jije ke li bon, menm sa 5% li bon, yo, apresye sa, pataje, like, kite yon kòmantè, fè lòt moun wè l. Konsa, bagay yo ap amelyore, bagay yo ap vin pi bon, e gen lòt moun k ap tande l, pou n gen yon sosyete ki pi trankil. Aprann apresye, fè de konpliman, fè de konpliman. Ne pas avoir toujours raison. Se pa tout fwa w oblije w gen rezon. Gen de moun ki p ap janm pèdi. E pa tout fwa w oblije w gen rezon. Gen de fwa, fò w dakò tò. Gen de kote ou wè w rive, gen de kafou, gen anpil fwaye ki kraze. Se paske gason an pa ba fanm nan genyen wi. Menm si l pèdi, menm si sa l fè a pa bon, li pap ba fanm nan genyen. Yo, ou kraze fwaye w. Ou gen plizyè pitit, ou gen nenpòt 5 pitit, 6 pitit. Jis bay yon rezon, non. Ou prefere kraze fwaye a. Gen de fanm ki kraze fwaye a pa rapò ke l pap bay rezon. Se li k pou gen rezon. Non. Apati de jodi a, ann eseye ba tèt nou tò. Gen de bagay k ap rive nan sosyete a, di se fòt ou. Se ou k lakòz sa k rive a. Ou wè si nou tout mete dwèt nou sou tèt nou, lonje dwèt nou sou tèt nou, C'est moi! C'est moi! Mwen garanti n ap gen yon sosyete ki nòmal. Ann eseye aplike c'est le moi, c'est le moi, c'est moi. Ann eseye aplike l. N ap konstate ke sosyete a, ti kal pa ti kal, l ap kòmanse chanje. Sispann lonje dwèt ou sou lòt la. Aktyèlman la kòmanse lonje dwèt ou sou ou. Retire gwo bout bwa ki nan je w la anvan w al tante retire ti pay ki nan je lòt kanmarad ki bò kote w la. Konsa n ap gen yon sosyete k ap file, k ap vanse, k ap avanse trè byen. Être sincère, sa m toujou preche l. Être sincère, ou pa ka vle yon sosyete avanse si w pa sensè. Kòman l ap fè avanse? Yo mete w nan yon ti bwat la, se piye, se kraze. Non, ou pa ka gen yon sosyete la. Sensè, pale sensè, pale verite. Bat pou parèt ou menm, ou menm menm. Pa bay manti. Pa bay, pa ofri moun yo yon lòt bagay ke w pa ye vre. Ofri moun yo sa w ye a menm. Être sincère. Nou pap fè videyo a twò long, poutèt sa nou pap twò devlope yo, n ap jis ba w pwen yo. M panse ou menm, w ap wè kote nou ye, si w vle w ka fè yon rechèch pi fon sou sa pou w konnen. Politès e ponktyalite, jere sa yo. Lè w pral lekòl, lè w pral legliz, lè w pral nan travay, lè w ap òganize yon reyinyon, bat pou rive a tan. E lè w rive nan reyinyon an, pa al deranje moun. Oke? Pa al deranje moun, pale swa, pale nòmal, pale klasik, pale pou fè moun kontan, pale dous. Pa al pale pou deranje moun. E menm si w legliz la, w ap pale bat pou pa deranje fidèl yo. Pale yon fason pou moun yo santi yo, yo byen, yo nan anbyans. Politès, ponktyalite, jere sa yo. Si nou tout ponktyèl, si nou tout gen sa k rele sajès, politès lakay nou, mwen garanti nou, n ap gen yon sosyete k nòmal, frè. E sa m ap di la, m pa di sèlman pou sosyete ayisyèn nan, se yon bagay m ap di la pou lemonn. Kèlkeswa kote w plase nan lemonn nan, eseye aplike prensip sa yo. Gen de moun ki panse se Ayisyen ki ann Ayiti ki pou fè yon seri bagay pou Ayiti chanje. Non. Se nou tout, kèlkeswa kote w ye a, aplike prensip yo, konsa w ap wè reflè a ale sou peyi a, n ap gen yon peyi k ap chanje. Sa m ap di la se pou lemonn. Pratik la tolerans. Se pa bagay ki fasil non pou jwenn yon moun tolere. Pou jwenn yon moun ki toleran pa fasil non. Li enpòtan pou nou aplike sa k rele la tolerans. Aprann tolere moun ki bò kote w, moun k ap viv nan menm kay avè w, mennaj ou, madanm ou, pitit ou, mari w, papa w, manman w. Aprann tolere yo. Se pa tout sa w ka fè pou w panse lòt moun nan ka fè l. Se pa tout sa w ka di pou w panse lòt moun nan ka di l tou. Aprann tolere moun. Èt toleran. Pratike la tolerans. Li enpòtan, donk si nou vle yon sosyete, fòk nou gen tout sa yo lakay nou. An pasan m ap di w pa bliye abòne, pa bliye like, pa bliye kòmante, pataje nan gwoup Facebook, ann ede travay la avanse, paske chanèl Enfòme pou Fòme a se la nou la pou n pote bon jan konesans, bon jan savwa pou ou. Jodi a n ap pale de relasyon imèn. Kòman ou dwe viv nan sosyete, rapò ki egziste antre moun avèk moun. Être sociable, être sociable. Yo, ou pa ka viv nan sosyete ou pòtre bèt. Fò w konnen règ sosyal yo, kòman pou w dwe viv nan sosyete. Ou p ap kolabore, ou p ap patisipe nan anyen ditou, ditou. Ou jis la, w ap kraze brize. Non. Ann eseye met tèt nou ansanm pou n gen yon lòt sosyete. Toutan nou nan televizyon, nou nan radyo, nou vle yon lòt sosyete, sepandan nou pa met tèt nou ansanm pou sosyete a avanse. Pou nou gen yon bon sosyete. Non. Savoir se défendre sans énerver. Gen de bagay w ap defann, ou pa bezwen fè kòlè pou sa, ou pa bezwen moute, ou pa bezwen santi w dan lespas pou defann yon koz. N ap konstate menm nèg ki etidye, lè swadizan jiris, avoka, pafwa nèg yo moute fè kòlè, rache lòt, joure lòt pou defann yon kòz. E nou gon sosyete k ap swiv nou, e donk li pa enpòtan. Li pa enpòtan. Yo, m pa ka di w si èske e dwa ayisyen an ki konsa, èske se avoka ayisyen ki konsa. Donk, yo, ou wè moun yo preske, preske manje lòt, bay kout poud, voye kout zonbi pou manje lòt. Li pa enpòtan. Ann eseye jere sa. Defann on koz san w pa bezwen enève. Reste cool. Menm si tout moun ta chofe bò kote w, ou wè tout moun ap moute, ap joure, soti pou devore lòt, men ou menm reste cool. Rete trankil. Rete swa. Tande yo. Tande. Pwen sa yo enpòtan hein. Reste cool. Pa fè tèt cho. Kite tout lòt moun moute. E si tout fwa w ta an kòlè, evite bay de direktiv lè w an kòlè. Eseye, si w ta vle rive nan yon posibilite, ou gen yon obligasyon pou bay direksyon, pou zoryante, pou bay yon konsèy, pou bay ide pa w, li enpòtan pou ta kalme w anvan. Kalme w, rete trankil anvan menm ou bay yon direksyon, ou bay yon ide, yon pwendvi. E dènye pwen m vle wè ansanm avè nou, paske pwen yo anpil, A chak fwa ou vle di yon moun yon bagay, poze tèt ou kesyon anvan. Èske sa p ap blese moun nan? Oubyen èske l ap fè l byen? Si tout fwa ou ta estime ke sa w pral di a, l ap blese moun nan, prefere ou tè, ou pe bouch ou. Se ansanm pwen sa yo, paske yo anpil, nou pa devlope yo, pou videyo a pa twò long. Se ansanm pwen sa yo nou t ap devlope ansanm, pou n ka gen yon bon rapò antre moun ak moun nan yon sosyete. Non pa m se Maestro Leroy, paj sa se, oubyen chanèl sa se, Enfòme pou fòme. Nou la pou n chache e pote savwa pou ou, pote konesans pou ou. Mèsi, n ap mande w silvouplè pataje videyo a, like, kòmante, anfèt pou nou ka grandi ansanm. Mèsi, a la pwochèn pou yon lòt videyo.